Twitter, tout moun ki sou Twitter ki live yo, paske nou vle fè show a live. Tweet de tou e de rien kounya, di nou èske nou panse fim nan pi gwo oubyen mizik la pi gwo? Non, m ap pale de film oubyen mizik la? Non, mizik la pou si l bat mizik la. Je vais lontan pi popilè ke mizik I love you Ann nan. Mizik Ann nan. M ap pale de fim nan. Men mwen m panse mizik la pi gwo ke fim nan. Film nan? Wi. Eeeee non film nan pi gwo. M pa kwè non. Film nan rantre nan kategori klasik, film nan pi gwo. Paske lè film nan sòti. Bon, lè Ayiti Twoubadou ap jwe. Kite m di w, gen anpil moun ki wè film nan ki petèt pa wè videyo klip Je vais a oubyen ki tande mizik la. Pa vre non menn. M pa panse, pa panse gon moun ki pa konn mizik sa non menn. Film sa te bootleg nan tout kay wi nan peyi a. Mizik, album Ayiti Twoubadou te bootleg nan tout peyi a tou. Mizik Je vais sa m pa panse gon moun ki pa konnen l. M pa panse gon Ayisyen, 13 milyon abitan, 4 milyon dyaspora, m panse yo tou lè 20 milyon, chif sa pa fè sans. Men whatever. Whatever, m panse tout moun konn mizik sa wi. Aryani, ayayay, pa gon moun ki pa konn fraz sa, pa gon moun, pa gon Ayisyen. I love you, Anne. Let's see what Twitter is saying. Bon, mande AI, mande AI. I really think that song, the song is bigger. Mande AI. Èske, èske. Non, m pa ka, AI pap di m, AI pa gen done sa. Sou pwojè Ayiti Twoubadou a, se te pi gwo mizik lan? Sou 2 fwa, volim 1 e 2? Se te pi gwo mizik la. Non, ou pati te huge tou wi sou Ayiti Twoubadou a. Wi, ou pati se te youn, men. Espesyalman lè Carimi te vin fè vèsyon pa yo a. Wi, tande, mèt gen Carimi, mèt blende tout nèg ansanm. M respekte Mikaben, m respekte tout moun. Men, lè w di je vais, epi Sweet Micky te gon mizik ki te rèd tou. Oh, men tout mizik yo. fanm nan. Yo, tout mizik yo te rèd wi. Oreal an kave mawoz. Sa n ap di konsa? Se sou pwojè tèt chaje. Tout mizik yo te rèd wi, mesye. Se pi gwo pwojè mizikal ayisyen ki janm fè. Ayiti Twoubadou. Se pa vre non men. The movie is bigger though. No, the movie is bigger. Trust me. I can tell you. The movie is bigger. Kisa w panse film nan pi gwo? Bon, excuse, whatever. Yo, I love you Anne, m pa ka ba w manti man. Son Non, moun y ap reponn. Se si moun y ap reponn anba live la. Ok. M pa menm bezwen reponn. Ok, so kounye an, sa vle di w ap kolekte royalties ou, mizik la fè siksè, ou jwe avèk Joey, mwen te la nan Bentley sa. E nou fenk kòmanse, nou pral kontinye jwe toujou paske gen bagay k ap, k ap, k ap. Sa vle di ou gen lòt, se sa m ta pral mande w jisteman. Yeah, gen bagay k ap vini toujou avèk Joey. Mizik sa poko ap pase mòd menm. Sa w wè la avèk avèk Burna Boy la, sa se se tòkèt la men. Wi men nan Burna Boy la ou pa la non yo retire w wi. Non, gon rezon pou sa. Se rezon l ye. Malerezman m pa ka di l la. Men sa men sa pa gen rapò avèk ni Tonton Bicha, li pa gen rapò avèk ni Burna Boy, li pa gen rapò avèk ni Joey. Men l gen rapò ak kiyès? Kèt, m pa ka di l paske se tout on jenèz. M pa ka. Yo retire w, yo flush ou, Non, pa gen sa. Non. Tonton Bicha! Gade, mande Joey. Non, m pa pral, ok, m ka mande. Kòm m pa prele l la, m ka mande, m ka mande Joey. M ap dòmi kounye a. M ka mande Joey, of course, but. Ou mèt mande l, l ap di w. L ap ba w, l ap ba w, w ap tande l di w konsa ke sa pa gen rapò avèk ni Joey, ni Tonton Bicha, ni Burna Boy. Men se domaj. Men w ap sezi tande sa k pase a. Kòman, men. Paske mizik sa se yon lòt bagay nèt ki ta pral fèt ladan l. Men malerezman menm yon ti hint m pa ka bay. Paske m pa otorize. E w ap wè Joey tou pa vle reponn ou. Ah, pa fè sa. So kisa w mande misye si l nan remix la li gon. Non, yo retire misye nan remix la. Misye pa nan remix la ditou. Li te sipoze nan remix la? Non, m pa di l te sipoze nan remix la non. Wi. Men kisa w di la? Tande, atann. Èske w tande sa w di la? Yo retire l nan remix la. Mwen mande, ou pa t ap swiv. Mwen mande misye poukisa l pa nan remix la. Misye di l pa depann de ni Joey, se ke sa ke sa ke. Li pa depann de ni Joey, ni Burna Boy, ni Tonton Bicha. Se sa m ap pale, se sa m ap di misye. Eben vwala ou p ap swiv, eben pou fò w swiv man. M ap swiv kounya. Li pa depann de nou yonn nan twa. Se sa m mande misye. Kounya mwen di misye, li flush yo flush li pou l di yo flush li. Non, li pa sa. Paske ou Nèg yo vann mizik la? Non, pa sa ditou. Men m p ap ka bay yon hint. Kòman w pa ka bay hint? Men si w rele Burna Boy kounya, si w rele Burna Boy kounya, menm li p ap reponn. Te m rele Zoe Dallas. Ou mèt rele, ou mèt, pa gon moun k ap di w. But the best, So nòmalman ou te sipoze sou li. Of course. Se yon bagay ki te gentan fin planifye. Paske IPI number mwen deja sou mizik la. Eben se sa! Se sa m ap di w. Donk yo retire l konplètman. Kounye a si w vle konnen, èske mwen menm m ap touche nan vèsyon Burna Boy, Ou pa ladan l, ou pa gen, ou pa ladan l ditou. M ap di w non. Eben se sa m di w, yo retire w. Yo pa retire. Paske Ok, yo pa mete w. Non, yo pa mete. Gade, wè la, l ap ban m travay jounalis la. Non, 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 non. Si m pran nan presyon, yo pa mete w. Yo pa mete w. Y ap fè yon nouvo vèsyon mizik la. Y ap fè yon vèsyon ajoute. I vle pale. Yo rele Burna Boy. Epi yo just di ok, pa gen pwoblèm. Non, non, pa sa, pa sa, pa sa. Paske yonn nan pi gwo regrè Burna Boy, se pou l ta va sou yon track avèk Tonton Bicha. Paske pa bliye. Kòman sa, pa kòman sa? Pa sa, Bicha. Non, non, non. Bicha, sa w ap bwè? Tande, non men se dlo. Eben, ok, repete sa, repete sa. Gade, Lafrik, Lafrik, bagay ou pa ta panse. M pa t konnen m te koni konsa an Afrik. Ki kote an Afrik? Paske lè n di Afrik, se pa peyi n ap pale, n ap pale de kontinan. An nou di Nijerya. An nou di Nijerya, pa egzanp. Lagos. Sa vin koz ke menm gon featuring m fèt avèk yon, m fè avèk yon Nijeryen la ki rele Timidje. Timidje te la avan yè, monchè. Ok. Video sa, video sa viral, wi, by the way. E se pa premye Afriken ki fè m apwòch la. Mwen aksepte Timidje. Men se pa premye Afriken ki fè m apwòch la. Paske gon jan m ap jere kounye la. Paske gon kou m ap prepare. M pa vle fè okenn kou rate la menm. E sa k fè lè w pale avèk Joe, l ap annik di w bagay la, l ap di, ah, men sa tonton Bicha pa t vle di a. Men se pa anyen ki grav non, pandan m ap di w sa. Li grav, ou pa ka di l. Men ban m reponn ou yon lòt jan. The best is yet to come. To come. Fini. Bicha. Cross your fingers. Bon, you cross your fingers, but mwen menm m pral chèche konnen. An menm tan tou, se ke m panse li. Men se premye jounalis ki pral chache konn yon bagay ke l p ap janm jwenn okenn repons. Ou p ap ka jwenn repons la. It's easy, brother. Bon, oubyen rele, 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 rele Duke. Reprezantan Joe ki Boston. M fèk ap pale avè l la avan m pran plato a la. M pa menm rele Duke, m ap text, m ap text Joey pèsonèlman oubyen manager Joey, man. Men si l reponn ou, Ban mwen, èske m ka ba w milyon dola? Non, kounye a m an feblès, m pa ka di m ap ba w milyon dola. Ok, èske si l reponn mwen, ou ban m otorizasyon pou m vin di la ke se just retire yo te retire w, paske yo pa vle fè w fè kòb la? Non, non, depi l ba w otorizasyon pou di sa l di w la, ke m konnen l ap di a, ou mèt vin di l la. Men Bicha, ou fè bagay la parèt tankou yon bagay ki konplike, alòske li pa konplike, se paske l senp ki fè m di w. Misye pa vle, actually, misye pa vle di, li petèt pa gen dwa di l tou. Se paske it's business wise. Mwen m konnen, se paske misye pa di l ki fè m pa di l. Ou pa konnen. Ou pa konnen menm. Si se konnen ou konnen, di m nan zòrèy. Di m yon grenn non. Non, m pa bezwen, m pa ba w non nan zòrèy. E gon grenn non si w pa di m, gon grenn non si w pa di m, m ap di w pa konn story a. Men pou n di moun yo se pa anyen ki grav. Ann kontinye. Se pa anyen ki grav, men w p ap fè kòb sa. Domaj. Malerezman m p ap touche nan kòb ou wè ki genyen Burna Boy, Tonton Bicha, Version Joe, patati patata. Men kounye a si w vle konnen èske Bicha te sou track la, m p ap reponn pou pa gon ti moso rezon. Kòman w te sou, kòman w te sou, sa vle di w te fè yon verse, ou te vin chante, ou te vin fè yon bagay? Ou poze twòp kesyon. Ah. Bon, misye di l ap fè l. Jounalis jouda! M p ap di. Men Joe ka di w, m otorize w, men mwen m p ap di w li. Men li menm si l vle l ka di w. Men m konnen l p ap di w. Ok. N a pale pawòl la yon lòt lè. Men n ap di moun yo ret tann Joe e Tonton Bicha paske. Men yo gon lòt pwojè. Li pa sou lòt bagay la, sou menm vèsyon 4 kanpe a. Bon, kounye a pou mete w pi alèz, pou mete w konfòtab. Sou menm vèsyon 4 kanpe a. Wi, alèz. Tann yon bagay ki pi huge k ap vini toujou. M panse misye ta sipoze gon remix. Epi ou pral bouke jwenn Tonton Bicha avèk Joe nan plizyè. Men yo pa ka lage plizyè vèsyon, se sa pwoblèm nan. Mizik sa pa ka gaspiye l konsa non. Ok, si Usher di l ap sou li. Si Usher mande w remix. But he's not Usher. Non, e sa m di w, ap gon lòt remix. Sa se Usher. Men misye p ap ladann pi rèd. Sa se yon lòt men. Ban m di w yon grenn bagay. Èske w panse si Joe dwèt file, ou ta jwenn, kounye a la m ap tèste w kounye a. Si ou ta jwenn yon Tonton Bicha Joe dwèt file, nan vèsyon 4 kanpe, a yo 2 a. Vèsyon orijinal la reprann? Tell me what do you think? On remix. On remix vèsyon 1 an. Non, non, w ap pale de, tande, tande, la n ap pale de. Ok, yon melanjay de vèsyon 1 a vèsyon 2 a. Sa vle di sa l fè a, premye avèk Burna Boy la. Wi, kòm yo fèt sou menm akò. Se pa Troubadour a. Non, vèsyon Troubadour avèk vèsyon sa ki gon merging ki fèt, yon dissolve. M panse l ap cool wi menn. Vwala. Men sa se pwojè pa w k ap, se ou k ap mennen l oubyen se ou k ap mennen l oubyen M pa ka reponn mesye. M pa ka reponn. Paske gen yon bagay ki rele w e ou pa ka brize yon kontra. Sa vle di ou pa si ke l ap fèt? L ap fèt, l ap fèt, l ap fèt, l ap fèt. E tankou w di m pa bezwen lajan. E kòmsi w di m èske ap gen I love you Ann 3 wi? Ap gen? Of course yes! A ki moun? Kato pa bezwen lajan, Ti Joe pa bezwen lajan. Ki kote l ap filme? Bicha pa bezwen lajan. Bon, m ap ba moun yon ti bout kèt. Èske nèg yo te otorize m? Paske gen bagay yo m pa otorize di. Wi, sa nou ka di l. E l ap filme nan yon pwovens kote, e antre giyimè, ke Tonton Bicha Ou konnen m poko janm gade dezyèm nan menn. Oh!